Ze, ze, pen, fig. Penbere, penbere. Kliyan, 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 kliyan. Se kredi ou konn achte, se yon grenn fig ou konn achte, men pran ale. M poko menm di sa m ap di la menm. Ale. Pa manyen komès la. Pa manyen komès la. Bon, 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 wi, oh. Sa fè 3000 pèso, tande. Ou te deja dwe 10 000 deja. Men ki yon jenn gason sanwont, mesye. Kounye a mwen vin ba l manje nan Chili. Te pral vin la, li mande kredi, li mande kredi. Yo gen travay, yo pa pral travay. Pa vle di gen pwoblèm. Depi maten m ap mache la, bèl madam. Gade, ou wè mesye, depi w goute mwen ba w ap toujou. M p ap achte ti cheri, m p ap achte, m pa gen kòb. Mesye chita, mesye. M p ap achte bèl madam, m p ap achte. Ban m ba w goute, n ap w ap tou achte yon lòt. Non ba bon, bon bouton. Li p ap gentan ba ou jodi a, mwen menm k di w. Èske w pa wè? Mezanmi, menm sal wi mezanmi. Ah madanm, èske pa gen ayisyen trèt nan zòn nan la? Ban m al chache. Èske m di w m p ap manje madanm? Èske pa gen ayisyen trèt nan zòn nan la madanm? Pa di sa machann salòp non, menm sa. Ayiti w achte m anba sa ou son ayisyen an? Nou la nou kouri. M te di sa Ayiti m fè l mesye. Ou vle yon dezyèm ankò mesye? Ou mèt bon, ou mèt ban m yon dezyèm. Mwen, ey, ey, ki yon fè ki bon jan konsa? Hein? Non, yo pa chè, kòmsi, kòmsi. Tu es une machann perfect. Hey, tu sais que il y a pas beaucoup d'Haïtiennes qui est comme ça parce que toi, tu m'as vu sur la route et tu m'offres des pains à mon bas. Je n'attends pas de ça. Je n'attends pas de ça. Tu es une bonne personne. Hey, gen Haïtienne ki bon. Oui. Gen Haïtienne ki parfait. Hey, mais pourquoi tu es tout seul, tu n'as pas de mari? Pen an tèlman fre, pen ap kraze. E ou fè m anba? Wi, mèsi. L ap ban m bouton, l ap ban m bouton. M pa ban m bouton. Ou manje premye, ou ka manje dezyèm. M pa ban m bouton. Ou panse m ret lòt rès pen m sot jete sachè a? Konbyen pen w te gen la? Li tèlman gou, m panse m te ret nan depo a pa gen ankò. E ou fin manje tout wi. Ah, wè? Wi. Bondye ap beni w paske w se yon bon machann. E, si gen 10 kliyan, si gen 10 machann nan Chili konsa, Chili sove wi. Ebyen m ale ou konnen, m pral chache bagay la sou map. M te kontan wè w wi. Ou pa ban m nimewo telefòn ou, n a pale plis. Kijan pou m ba w nimewo telefòn? Pou fè kisa? Pou nou ka pale. Donk nou mwen. Konbyen machann pen an mwen ba w pou m ba w nimewo telefòn mwen? Ou pa konn bagay konsa pou m ba w nimewo telefòn mwen. E tout machann isi sou moun wi. Oh oh. Mesye peye. Peye w kisa? Peye w ki sa fi sa ap di la? Nimewo telefòn ou si w pa gen kòb. Kijan pou m ba w nimewo telefòn mwen? Pa fè m bagay konsa tande madanm. Mesye peye. Mesye peye. Peye kisa? Mesye peye tande. Peye kisa? Sa fi sa ap di la? Ebyen 100 000 pèso pen wi. Oh my God. Ah mwen, ebyen, ebyen. E gason bezwen la? Hein? Ebyen pran m non, pran m, pran m, pran m wa kidnape m non. Ban m nimewo telefòn. Mesye peye. Ok. M pa nan twòp rans. Peye m. Peye m. Si w pa vle peye m la, m peye w. Peye m. Ebyen men kòb la non. M pa bezwen. Nimewo telefòn mwen bezwen? Ebyen pran, pran ba w ekri non. Plis 569. Retounen di mwen ankò paske mwen menm memwa m pa bon. 77. 13 24 77. 31. 24. Ou di m de bagay la. 31. Dènye a 77 madam. 77, 77. 31, 21, 94, 77. Wi. 31, 21. Wi. Memwa m pa bon. Ebyen. 31, 21, 64. Ou pa ka sot Ayiti a nèg ou? Pa fè m pale konsa. 31, 21, 94, 77. 77, wi. M ap ekri w. Ebyen, ebyen. Ou te ka la kite. Ebyen, ebyen, ebyen. Ou lè w pral rele. Tchaw. Ok, 31, 21, 94, 77. Oh my God. L ap fè 100 kanmenm. Oh my God.